Men ni manman. Se eta sa Liza ye la? Wi, men ni manman. Mezanmi Liza, annou pale w pitit lè moun nan mete, ou konn nèg sa yon malfektè li ye lè l mete bagay li nan kafou pa al manje l ou al manje l. Mwen menm, jan m ap gade sa, malfektè. Bon mezanmi kisa pou m fè la menm? Manman, on sòti pou n fè pou Liza. Liza p ap ka, si Liza pase nwit lan konsa, l ap mouri wi. Bon mezanmi. Se on sòti wi pou n fè. Vini, vini avè l, vini avè l, vini avè l. Vini avè l, vini mete Liza kouche la, vini avè l. Ou mèt voye mesaj bay tonton. Bon mezanmi sa m pral di tonton an la. Wi, pou esplike eta l. Si yo pa fè sòti avèk Liza l ap mouri, n ap pèdi Zla la wi. Bon m voye on voice pou li. Wi, tonton Zla. A menm lè ou te gen ti pwoblèm avèk Zla vre l te fè derespektan avè w se vre. Men m voye voice sa a pou pitit mwen, Liza ka pa menm fè jounen an non. Li te antò vre se vre, men degaje w li mèt sa w jwenn pou voye ba li la paske mwen m pa gen lòt moun pou m rele se ou menm kòm tonton l pou m rele. Pou m konnen kisa n ap fè. Li mèt sa w jwenn pou voye ba li pou m konnen kisa n ap fè pou li. M espere lè w tande mesaj la la w a fè m repons. Hey, Zla p ap pase. Hey, m pa ka di anyen nan bagay sa non manman. Hey, Zla ap mouri wi. Bon mezanmi kote pawòl sa soti menm? Mezanmi Zla bat kò l twòp wi. Yon lè ou pale li pa tande. Mezanmi. Al mache manje bagay nan kafou. Ou pa gen kòb manman? M pa gen yon goud non pitit kote m jwenn avè l? Nou ta kouri fè soti a pou li. Oh kote m jwenn avè l pitit? Hey. Talè men tonton, men tonton gon audio ban m pou m tande. Tande non, tande non. Li dwe ap voye kòb la. Liza malad. Nou mèt mete l nan mòg. Mete l nan mòg. Kòm li poko mouri, nou mèt fin tiye l, mete l nan mòg. M ap reponn li wi. Ou mèt reponn li. Li oh! Oh! Gade on. Gade on misye mesye, konsa moun nan gen move kè. Li gen move kè, ou mèt reponn li wi manman. Menm lè Liza te joure l se vre men li pa ta aji konsa. E maladi k genyen. Non men sa w fè a, sa w fè a m pa renmen l non, m pa renmen l ditou ditou. Menm jan Lilza te fè derespektan avè w se vre, men se yon timoun Lilza ye, ou te ka konprann tou. Men ou pa ta fè sa konsa. O, timoun nan e pa mouri l mouri ou di mete l nan mòg, m pa renmen menm jan w aji a. Jan w aji a pa bon ditou ditou antanke tonton. Se yon gran paran w ye, li te fè derespektan oke, men ou te ka konprann mwen tou. O, m p ap ba w manti, m ap bloke w wi. M ap bloke w. Men bloke l mwen, mwen tanpri. Men. Bon, kòman pou mete l nan mòg la? Alò, monchè, m bloke l manman. Ban m di w manman, ban m kouri al rele vwazin nan. Men ou pa janm konnen tou pitit. Ban m kouri al rele l petèt la, la konn sa pou l fè. Wi, ou oblije. Lè w gen ka pitit ou oblije rele tout moun wi. Pou vin pote w sekou gen ki ka ban w ide men sa pou fè, men sa pou fè. Jan m eksplike w la. L al manje bay konson fè. Men ni wi manman. Vwa e ba nou. Nan gaje la, nan gaje. Oh, sa e Zla wi. Wi. Zla. Eta sa l ye la. Men eta l. Mezanmi, gade Zla. Zla. Men pa dat m ap pale Zla. Dat non, m ap pale Zla. Men, men ni, men ni. Se eta sa l ye la. Mezanmi, men sa li fè pou li la menm. Bon, mwen pa konn anyen nan bagay sa yo non mwen menm. M pa konn anyen non. Mezanmi, men nou pa ka rete gade l konsa non, mezanmi. Ebyen vwazin, sa w pwopoze la, sa pou n fè pou li la? Ebyen, m tande e bagay kochon fè l manje. Wi. M bon ti gangan la wi. Ou bon. Epi ou pa vin ou pa t di m sa nan wout la pou m te pase pran l. Ou konnen nou prese, m prese pou nou wè Liz la mezanmi. Oh! Ebyen al dèyè l vit non vwazin, ale. Ou si li bon? Wi, li bon anpil wi. Ale non. Bon nou pa gen yon goud pitit. E gangan vwazin mwen. Vwazin nan a wè sou nan mak nou pa gen yon goud. Sa Liza mete moun pral vin fè gangan antre la vin nan fè remèd. Mezanmi oh. Bagay mwen m lave menm pa nan bagay sa yo. Oh oh. E si Liza mete m nan pwoblèm tout jan mezanmi. Tèlman yo pale li pa janm tande. Manje nan kafou sèlman l pwòp. Pòtre timoun ki pa jwenn a manje. Se Liza pa bon bon. A rantre nan lakou a, a mande si pa gen yo. Vwa, on ekspedisyon l ta pral fè la wi. M kwaze l nan wout lan, m tou pote l. M vin montre l kòman Liz la ye la. Se Liz la pa bon menm. Men e pa latè a la, e pa la. Zla? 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 M pa konnen, m pa ka di anyen, non, sa. Ebyen sa, ou wè bagay la pa ka pale devan moun. Sa n ap fè? Nou pral lòt bò paske nou pran timoun la. N al lòt bò, n al lòt bò. N ale vwazen. Ebyen, Timoun nan ka ris la tou, wi. Ah, bon, ann ale, ann ale. Ap antre nan lakou a, ap mande si pa gen granmoun o. Antre nan lakou a, ap mande si pa gen granmoun o. Nou pa pale la? Non, manman. L ap bezwen 377 dola pou maladi la. Pou n depoze atè pou li? Pou n depoze pou m ka travay pou li. Ebyen nou pa gen kòb la. M pa gen anyen nan men m non la. Nou pa ta ka fè li aprè nou ka òganize? Ebyen m ap travay pou maladi a demen si Dye vle. Epi n ap vin peye m. Si nou pa vin peye m, m ap refè l malad ankò. Ebyen sa w ap fè vwazin? N ap pase ka tout vwazinaj kote l konn al manje. Nou fè kè, mezanmi. Mezanmi, gade nan sa m tonbe. Nou fè kè pou paske nou pa ka kite Liza mouri la. Ebyen oke, nou ap travay pou nou, epi demen si Dye vle m ap vin peye w. Paske w konnen, ou rekonèt mwen, m pa ko ka pè m. Non, m pa pou. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. W ap travay pou mwen? Wi. Ebyen ann ale non. Ann ale non, ann ale malad la. Oh oh! Manman men Zla. Men ni. Men manman, men manman, manman men Zla. Anyen la. Kounye a Liza ou bliye kay isi a la. Si m bliye kay isi. Oh, depi avan yè pitit manje sou manje pitit nenpòt 3 jou kite manje pou mwen pa janm wè w. Konsa w ye menm? Oh, jan manje chè w fè moun ap gaspiye manje, m kite manje pou ou m pa janm wè w. W ap gaspiye manje? Wi. M te ba w fè manje m wi, w ap gaspiye manje a. Kòman si w te ban m fè manje a Zla? Ah, bagay ki gade w, ou moute manje, ou moute chodyè pou manje, men pa mwen. Ou pa. E si m vle, si m vle retire manje mwen. Si n vle. Jodi a Liza. M pa bay moun retire manje nan zòn nan mwen, si n vle. Sa k pase Liza la? Tonton m vini wi. Ah bon e sa? E sa k fè l ap fè stil la? Tonton m vini wi, m gen dyaspora. Tonton ki vini ki fè ou pa vin la? Ou wè m santi malèt? Ou wè m santi malèt? Retire kò sou mwen. Oh! Fè de istwa Liza kòmsi poutèt tonton vin la Liza ou kite manje ap gaspiye lè ou pa vin la. Eh, kite m jwi dyaspora m. Liza tonton pa menm konn fon semèn non lè l vini. On semèn l vini. An, enben aprè semèn li fin fè a la, li vire l ale kounya. Ma wè w. Li gon chanm tounen vin la, non vin dèyè manje. Ou mèt fè kwa la, pou pa janm met pye w la vin dèyè manje, depi w tande tonton nan ale. Gon ki bon ti manje ap fè lakay la, depi lè tonton m vini an. Moun lakay mwen ti sousou yo ye wi. Kòman yo ti sousou? Ti sousou yo ye wi. Ou wè depi kay la pa gen dyaspora, yo fè manje vay ke vay. Yo fè manje san karaktè. Ou wè depi lè tonton m vini an, ekip ti krisptiz m ap manje, ekip ti krisptiz. Men moun lakay ou pale mal nan manje. Ti manje Ayiti, ti manje yo klotire, salad ris lazanya, gratine yo fè lakay la sèlman, depi lè kay la gen dyaspora. Wè monchè. Santi m ap byen pase. Sonje m di w pa met pye w la ankò. Tonton gen pou l ale. Li pa janm fè plis ke yon semèn. Gen dyaspora, nou rayi m la. Nou se nan dyaspora tou. Wi, yo, gen bagay ki sou dlo k ap vini wi. Y ap voye, y ap voye, y ap voye doum, y ap voye ki bagay. Sa w fè pou sa? Sa w fè pou sa? Gon ti bagay ki rele moudol. Gon ti bagay yo chode l avèk yon ti dlo. Rele ki moudol, moudol oubyen noudol? Menm konn ou pa konn ki jan. Ti bagay la tèlman gou vwazin, ou pa manje sa non. Ou pa manje noodles. Li te gentan pa ka manje. E ou manje l w ap vomi. Li te gentan, lè e lè mwen m konn gen bwat la yo. Lè yo konn voye bwat, lè paran m konn voye bwat pou li yo. Ki bwat? Ba, yo pa konn voye bagay sa pou nou. Noodles wi. Se pa tèlman gou. Ba, cha menm li pran kè m wi. Wè monchè, ou pa. M pral nan pisin talè wi. E pa moun pa fè byen, ou pral nan pisin. Mwen nan pisin wi. Tonton m pral nan pisin. Tonton pa konn ki moun pou mennen nan pisin. Mennen nan pisin. Mwen menm konnen chalè a cho. Li ap mennen tout moun nan kay nan pisin. Nou pa ladann non. Oh, e moun lakay ou te, e moun te ladann nan. M te bezwen al ladann. Depi ou pa fanmi dyaspora, ou pa ladann. Ou pa fanmi dyaspora, nou pa ladann. Ou resi pral nan pisin? Nan mennen nan pisin. Nou al fè lesiv nan pisin nan. Tèlman ou pa eklere, nou al fè lesiv. Nan pisin, al fè lesiv. Mèsi Liza. Mèsi. Wa kite manje pou li manman. Wa kite manje pou li. Li mèt fè kwa, li mèt fè kwa la pou li. Fè kwa. Liza, Liza. Oh, bonswa vwazin. Kòman w ye la? Pa pi mal non. Eh, Liza. Depi avanyè m ap chache w m pa wè w menm. Sa k pase menm? Ah, men ou konplo? M kite manje pou ou, m pa janm wè w. Sa w di w kite a? Manje m kite pou ou. M pa di moun kite manje m non. Oh, sa k pase Lizla? Li just pipo. Ah. Toto vini wi. Ah, sa fè m pa wè w la. Depi aprè m pa gen dlo non, Lizla, wè m yon galon. E ou m ap chache nan zòn nan la pou m wè si te ka pote yon galon dlo mwen, pitit. M pa konn tak dlo non, m sèvi lakay la. Wi, m pran dlo pou ou. Wi. Ou gen telefòn sou ou? Oh, oh wi, m gen telefòn sou mwen. Ban m ba w nimewo DINEPA. Oh, kòman m ba w nimewo DINEPA? M pran dlo pou ou. Oh, Lizla, jounen jodi a w pa fè pran dlo mwen ankò? M ap pare tann. Tonton w lan gen pou l ale. Tonton m gen pou l ale. Wi. La kite kòb mwen, wi. Ah, ah, enben kòb la prete, e pa ou menm? Ah, ou menm. Oh, oh, enben pa gen pwoblèm, tande Lizla. Tout moun ki kite manje mwen bay chen. Ok. Bay chen. Tonton an ale. Piga ou lè w tounen chen an. M ap wè si n ap kite manje pou Zla. M wont wi. Non, oh, Lizla, konsa Lizla ye la? Jamè m wont. Ah, ou wè menm ti dlo a Lizla pa al pran mwen, vwazin. E byen pou pa fè avè l. Ah, m respekte Lizla. Vwazin m pale w pitit. Kisa w wè n ka fè nan pawòl Lizla sa a pou jan l fè m wont la la? Ebyen, yon sanksyon pou n pran kont Lizla. Sa w di a e sa? Nou pap ba l manje. N ap met ansanm, wi, n ap met ansanm la, nou pap ba l manje. Paske m santi m jennen, wi. E li k konn pran ti dlo a mwen. M pa gon tak dlo lakay la non. E mwen menm? Lizla fè m wont. Sa n ap fè? Nou pap ba l manje, n ap fè revolisyon la, nou pap ba l manje. Sa pa ka fè Zla way non. E se kat vwazin wi ki gen nan zòn nan. Se pa manti vre non. Si nou de a pa ba l manje, lòt 48 yo, yo pa gen kè, yo pa gen kran non, y ap toujou ba l manje wi. E pa manti sa l di a vre non. Sa pa fè Liza way non. Liza manje katout wi. E pa manti. Enben kisa n ap fè la? Enben sa n ap fè, nou pral pote tonton Liza plent. Prefere nou pot tonton l plent pito. L ap pi bon toujou. Enben ann ale. Jan Liza fonksyone a la nou pa. Ann ale, ann ale, ann ale. Zanmi, n ap pote plent. Oh, Liza pa mouri. Fò n pote plent. Ey, kote nou pral la? Tonton nou pral pote. Tonton n ap pote plent pou ou. N ap pote tonton plent pou nou. W ap pote tonton plent? Wi. Nou pa bezwen ale. Sa k pase nou pa bezwen ale a? Oh, tonton m poko ap ouvè malèt ki gen manje yo. Oh, gad kòman Liza. Gad jan Liza derespektan mesye. Li di poko ap ouvè malèt ki gen manje yo. N ap jwenn pat, n ap jwenn pat, n ap jwenn savon. Liza pran savon nou. Nou pa pral ankò. Derespektan, nou pou grangou. Mezanmi.